Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs. Bonjour les bien-aimés qui nous écoutent toujours à travers ce réseau. Bonjour. Aujourd'hui, c'est mardi, donc c'est le jour de nous approcher devant le trône de la grâce. C'est le 1er octobre. Eh bien, il est bon, comme toujours, pou nou di Bondye mèsi, pou nou lapriyè le Seigneur, car l'année arrive pratiquement à sa fin. Eh bien, le Seigneur nous a secourus chaque jour, il nous a protégés toujours en dépit de toutes circonstances qui arrivent d'autres personnes, mais Dieu nous a gardés, Dieu nous a protégés, nous a conservés de toutes les choses mauvaises, de toutes les persécutions, de toutes les tribulations. Eh bien, il est toujours avec nous. Il est vrai que nous sommes en train de souffrir, il est vrai que nous sommes en train de traverser des situations réellement difficiles. Donk, sitou sa yo ki pèdi paran yo, ki pèdi travay yo, ki pèdi vwayaj yo, ki pèdi lòt bagay ankò, ebyen, malgre sa, Letènèl li kenbe n nan lavi toujou. Donk, gen espwa, piske nou gen lavi toujou, gen espwa. Pwovèb la di, si tèt poko koupe, ou toujou gen espwa ou ka mete chapo, men gen bagay ki toujou ka fèt. Nou envite w maten an, pa lafwa, an nou remèt jounen an devan Leseyè, an nou remèt moman an bay Bondye maten an. Li bon pou n di Bondye mèsi e remèt jounen an bay Letènèl. Dieu d'amour, Dieu très saint, Dieu de grande miséricorde, ou menm ki gran, ki mèveye, ki pa gen anyen ke w pa ka fè, Seyè. Ou menm ki se Bondye nou, ou se Dieu par excellence, ou se Dieu de grande miséricorde, Dieu de grande pitié, Dieu de grand amour, Seigneur Papa. Oh, pawòl ou di, Seyè, moun ki konfye nan ou, yo p ap janm santi wont. Papa, ou di ou bay fòs avèk sa yo, Papa, ki dekouraje, ou ankouraje sa yo ki dekouraje, Seyè. Sa yo ki fèb, ou ba yo fòs pou yo reziste, pou yo kapab reyèlman kontinye lè pwojè, lè vi, Seigneur Papa. Maten an, men nou konte sou ou. Nou prezante devan ou, Seigneur Papa, reyèlman, Bondye, avèk tout feblès nou yo, avèk tout feblès nou yo, nos faiblesses spirituelles, morales, intellectuelles, Seigneur Papa. Nan tout sans, Papa, nou prezante devan ou maten an. Nou mande w tanpri, Seyè, nou vle solisite gras, nou vle solisite lakay ou la mizèrikòd, nou vle solisite la pitye, Senyè Papa. Ou se Dye omnisyan. Gen bagay nou pa panse, gen bagay nou pa konnen, gen bagay, Bondye, nou p ap janm ka konnen. Men w konnen yo, Papa, piske w konnen yo. Pa kite n mache nan wout, Pè damou, Bondye, Papa, ki gen pyèj la pi devan. Gen wout nou pran. Gen wout nou pran, Senyè, nan mitan chemen an gen pyèj. Nou wè l kòmanse byen, nou wè l derape byen, Bondye Papa. Men nan mitan chemen an, ou alafen chemen, gen danje, gen pyèj, piske w konnen, Senyè Papa, wout sa a gen danje ladan li, wout sa a gen pyèj ladan l, Bondye, pa kite nou pran chemen sa yo, pa kite n mache nan wout danje yo, nan wout fènwa yo, nan wout tribilasyon yo, Senyè. Efase nou ladan, retire n ladan. Pa janm kite nou mache ladan yo, Senyè Papa. Maten an, men nou prezante ba ou, Senyè, avèk tout frè, tout sè nou yo, tout zanmi nou yo, Senyè Papa, kèlkeswa kote yo ye maten an, men leve yo ba ou, Bondye, pa la gras, pa la favè e pa la puissance du Saint-Esprit, nou mande w tanpri, jete yon rega favorab sou yo menm, yon rega favorab sou chaken de nou maten an. Rega favorab la, li va debloke nou, li va geri nou de tout maladi, li va geri nou de tout pwoblèm, de tout difikilte. Maten an, nou mande w yon rega favorab sur nos frères et sœurs, sur nos bien-aimés, sur nos amis, sur notre famille, notre ministère, Bondye, notre vie, Seigneur Papa. Ban nou rega favorab, retire nou nan lye de konfizyon, retire nou nan lye de batay sa, retire nou nan lye de gran difikilte sa, Bondye. Oh wi, Senyè Papa, nou remèt lavi nou ba ou maten an. Se ou menm ki gran, se ou ki mèveye, se ou ki fò. Pa gen lòt ankò pou nou rele, pa gen lòt ankò pou nou chache, pa gen lòt ankò nou kapab priye. Se sèlman ou menm, Bondye Papa, maten an, men nou remèt lavi nou, Nou renmèt kè nou, nou renmèt nanm nou, nou renmèt tout nou menm ba ou maten an. N ap mande w tanpri, Senyè, aji pou nou, Bondye. Wi, aji pou nou, Letènèl dèzame. Ou pwisan, ou mèveye, pa gen anyen ke w pa ka fè, Senyè Papa. Men nou renmèt dosye sa yo ki malad ba ou, papye sa yo k ap soufri ak yon doulè, Bondye Papa, pwobableman ki al lopital, men ki poko jwenn gerizon. Men leve ba ou le frè Jinèl Lajèn, leve ba ou, Bondye, notre sœur Faudna, Senyè Papa, k ap soufri avèk la souffrance de perte de son père. Tanpri, Senyè Papa, gen lòt ankò k ap soufri ak maladi, k ap soufri tansyon, soufri yon pwoblèm a lenteryè, e ke yo pa konnen vrèman sous maladi an, Senyè. Men w se doktè pa ekselans, nou mande w maten an, ou va geri pou nou, ou va restore pou nou, ou va repare pou nou, Senyè, paske w se Dye de reparatè de brèch, ou se Dye de reparatè de brèch, Bondye Papa. Maten an, men nou remèt chak moun k ap soufri ba ou maten an, sou kabann lopital, ou sinon lakay yo, ou a la mezon, Senyè, n ap mande w tanpri gen yon pitye pou yo, pa la mizèrikòd, nou mande w gerizon pou chak yo menm maten an, gerizon pou lè malad, Bondye, ba viktwa sou maladi an, ba viktwa sou pèsekisyon sa, ba viktwa sou tout sa, Bondye, kanpe anfas yo maten an. Nou reklame viktwa, nou reklame viktwa, nou reklame viktwa, nou reklame delivrans, nou reklame la gerizon dans le nom précieux de Jésus. Tanpri, Senyè, maten an, Pè damou, nou remèt dosye nou ba ou, nou remèt tout pwoblèm nou yo, nou remèt tout pwojè nou yo, Senyè Papa. Gen k ap priye w pou plizyè ane, yo gen plizyè ane, gen plizyè mwa, gen plizyè jou, Senyè, ki ap tann yon delivrans, ki ap tann, Bondye, yon deblokaj. Men tout lavi a, ou poko fè l pou yo. Men n ap mande w tanpri aji, Senyè Papa. Debloke yo nan sa y ap travèse an. Debloke nou nan sa n ap travèse an, Senyè. Woule montay ki anfas nou an. Woule wòch k ap kraze, ki kanpe anfas nou. Kraze yo o non de Jezi. Fè chemen pou nou pase, Senyè. Pè, men n leve ba ou le pèp ayisyen, Bondye. Kèlkeswa kote Ayisyen ye, se imilyasyon, se imilyasyon, se mepri, Bondye. N ap mande w tanpri gen pitye pou la nasyon ayisyèn, gen pitye pou nou ki sòm Ayisyen, Bondye Papa. Wi, Pè damou, se pa nou menm ki koz, se pa nou menm ki koz, se nos chefs d'État, Senyè Papa, egoyis, Bondye, ki kondwi n nan nivo ke nou ye a, ki kondwi n nan eta kote nou ye a, Senyè Papa. Pa kite tout nasyon ap peye poutèt yon sèl gwoup moun, Bondye, pa kite tout nasyon ap peye konsekans sa, Pè. N ap mande w tanpri, di yon mo pou la nasyon ayisyèn, delivre Ayisyèn, tout chenn ki kenbe nasyon mare, tout chenn ki mare nasyon an, e pou chenn yo brize, tout otorite kanpe an kwa pou pa gen delivrans nan peyi nou. N ap mande w elimine otorite sa yo, ekstèmine yo, tanpri. Tanpri, Senyè, maten an, nou konte sou ou, Pè, paske w se Dye ki fidèl, ou pa janm kòmanse pou pa fini, Bondye. Men nou gen espwa, sa w te kòmanse an, Bondye, w ap tèmine l, w ap kontinye avèk li pou nou, Senyè. E sa n ap tann nan men w maten an, n ap tann, Bondye, achèvman de vos travay, achèvman de vos benediksyon, achèvman n ap tann maten an, ke nou remèt fanmi nou, nou remèt frè nou yo, nou remèt malad yo, nou remèt sa yo ki dezespere, sa yo k ap kache, sa yo k ap kouri agoch adwat, Bondye, sa yo ki an tribilasyon, sa yo ki gen pwoblèm, men remèt yo ba w maten an. N ap mande w tanpri, Senyè, aji pou yo, Bondye. Fè gras, Pè damou, fè gras maten an. Nou konte sou gras ou, nou konte sou benediksyon w. E nou priye w pou le siksè, nou priye w pou la réussite, nou priye w, Bondye Papa, pou la réussite et les succès dans le nom précieux de Jésus-Christ. Nou defè tout plan ènmi an, nou kraze tout plan ènmi an, e nou deklare par le nom de Jésus que nous sommes libérés, nous sommes libérés, nous sommes libérés, et nous avons trouvé ce matin, aujourd'hui, dans ce mois, Bondye Papa, la délivrance que nous sommes en train d'attendre. Ça fait beaucoup de jours, Père. Tanpri, Dieu d'amour, nou remèt tout nou menm ba ou, Seyè. Nou remèt fwaye nou, ministè ke ou ba n jere, e ke nou remèt tout moun k ap tande, tout zanmi nou yo k ap tande nou, kèlkeswa kote ou ye maten an, nou reklame gras ou e benediksyon pou yo. Beni yo, Seyè, pwoteje yo, kache yo, jenn fi yo, jenn gason yo, madam e mesye yo, Pè damou, les adolescents, les enfants, les bébés et les femmes enceintes, Bondye, yo tout nan men w, yo tout gon mo devan w, yo tout gon dosye devan w, n ap mande w aji pou chaken de. Tanpri, Pè damou, aji pou yo maten an. Delivre yo, Seyè, fè wè kòman w pwisan, fè wè kòman w gran, fè wè kòman w mèveye. lorsque ou va debloke montay sa ki anfas nou. Dans le nom de Jésus, nou priye maten an. Nou espere, Pè, ou va fè plis ke sa ke nou mande, car c'est Dieu bon, merveilleux, juste et adorable. Au nom de Jésus-Christ, tanpri, Seigneur, pwoteje nou, kache nou. Nou pwononse la benediksyon, lapè, lagras sou tout ou menm ki ap konekte, ki ap tande nou, ke ou va beni maten an, ke ou pwoteje pa le nom de Jésus-Christ. Ke lavi w fè siksè, ke lavi w gen chanjman, ke lavi w gen reyisit. Au nom de Jésus, que la grâce et la paix de Dieu restent et demeurent avec vous. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier et que tout votre être, esprit, corps et âme soit conservé irrépréhensible au jour de l'avènement du Fils de Dieu. Qu'elle soit pour vous une journée de joie, journée de paix, de grâce et de bénédiction. Soyez bénis, soyez protégés, bien gardés par la puissance de Dieu. Bonjour et bonne journée. Gras Bondye avèk ou. Bye bye.